Ey, zanmi m, sa k ap fèt? Silvouplè, pa ale. Tann mwen la. Nan moman m ap pale avè w la la, anpil, anpil Ayisyen ap vin viv an Repiblik Dominikèn. Nou konnen sikonstans peyi a, nou konn tout bagay deja. Nan videyo sa a, m pral di w tout sa w dwe konnen avan menm ke w travèse fwontyè a pou w vin viv an Repiblik Dominikèn. Rete la. Yes, premye sa w dwe genyen anvan w travèse fwontyè a, ou dwe asire w ke paspò w nan men w ak yon viza dominiken sou li. M pral di w kòman w ka fè gen viza dominiken an. Anpil moun ap rele m ak kesyone m, y ap di m, Kali, kòman n ka fè gen viza dominiken an? Paske yo di kounye a fò w pran yon randevou sou entènèt pou w ka ale anbasad dominiken. Sa, nou pa konnen si pwosesis sa la. Men, jiskaprezan, yo toujou vann viza dominiken an. Viza dominiken an nan entèval 250 a 350 dola. Sa pral depan de moun k ap vann ou viza. Atansyon, silvouplè. Fè atansyon avèk moun k ap vann fo viza yo, fè atansyon paske gen moun tou k ap pran ni kòb la, ni paspò a epi yo ale. Fè si ke moun ou bay kòb pou met viza pou ou a, s on moun de konfyans, s on moun ke ou konnen w ap ka jwenn viza. Mezanmi, toujou asire w ke w gen moun sou tè a deja ki pale espanyòl e ki disponib e dispoze pou ede w. Paske ou gen anpil bagay ou pral bezwen regle, w ap bezwen yon moun ki pale espanyòl. Tankou ou pral bezwen lwe kay, donk la w ap bezwen yon moun ki pale espanyòl. Lwe kay an Repiblik Dominikèn diferan de Ayiti. M pral eksplike w kòman. Pa egzanp, lè w vle lwe yon kay an Repiblik Dominikèn, w ap bezwen premyeman 3 deposito. 3 deposito a, se pou kisa? Kòman n ka tradui deposito? Se tankou yon garanti ou bay mèt kay la pou di, bon, mwen menm, m ap antre nan kay la, sa k kraze oubyen si gon domaj ki fèt nan kay la, m ap ka pran responsablite pa rapò a yon depo ke ou ba l kenbe pou ou. Yo lwe kay yo meble oubyen san meble. Lè w bay 3 deposito a, se 3 fwa valè kòb ou ta sipoze bay pou lwe kay la. Pa egzanp, si w t ap lwe kay la 2 goud, 3 deposito, ou pral fè 3 miltipliye pa 2. 3 fwa 2, l ap ba w 6 goud. Sa vle di w ap bay 3 fwa kòb ou ta sipoze bay la. Lè w ap soti nan kay la kounye a la, si ou pa gen anyen ou kraze, si kay la byen pentire, li rete bèl jan yo te ba ou l la, y ap remèt ou 2 nan deposito yo. Paske otomatikman ou lwe kay la, premye deposito a, li ale. Sa vle di, yo rele deposito sa yon mwa komisyon ke ou bay pou avoka ki lwe kay la e ki fè kontra kay la. Kay an Repiblik Dominikèn ankò, yo lwe diferan avèk Ayiti. Pa egzanp, gen bil nan kay yo. Yo lwe kay yo avèk bil kouran, bil dlo, bil entènèt. Men gen bagay ki rete a ou menm pou konn si ou vle yo, sèvis sa yo, paske otomatikman mèt kay la fin lwe kay la, li lwe li vid. Si w vle, ou met dlo, ou met kouran, ou met entènèt. Si w santi w se yon moun ki ka viv nan fènwa, ou ka rete san kouran. Men sa yo se bil ki separe. Men, pa kont, ou ka jwenn pwopriyetè k ap lwe yon kay tou, li di w kouran tou enkli ladan l, li di w dlo a tou enkli ladan l. Genyen menm ki konn avanse pou yo di w gen kab entènèt ki tou gen koneksyon nan kay la. Men se pa yon bagay ki fasil. Donk, se ou menm ki pral konnen, lè w ap lwe yon kay, kijan w pral lwe kay la e ki jan ou pral avanse avèk pwosesis lwe kay la. Ban m pale w de kay ki tou meble yo. Pou lwe yon kay ki tou meble an Repiblik Dominikèn, kontra yo pa long. Ou ka toujou fè yon kontra ki 1 an, men se kontra ou ka fè a kou tèm. Sa vle di ou ka toujou lwe yon kay an Repiblik Dominikèn tou meble, ou lwe l pou 1 mwa. Ou ka lwe l pou 2 mwa, ou ka lwe l pou 3 mwa. Ki diferan de kay ki san mèb yo. Lè m di kay ki san mèb yo, sa vle di yon kay vid. Yo lwe yon kay vid, san fou, san frijidè. Menm jan m konn souvan jwenn kesyon pa rapò a moun k ap viv aletranje, Etazini, Kanada, ki di m Kali, m ta renmen lwe yon kay an Repiblik Dominikèn, men m ta swete jwenn yon kay ki gen fou frijidè. An Repiblik Dominikèn, se swa yo lwe kay la meble oubyen yo lwe kay la san meble. Pa bliye pou tout zafè kay, lwe machin lè w vin an Repiblik Dominikèn, Dealcash se solisyon an. Kontakte Dealcash nan nimewo sa ou wè k ap pase anba ekran, y ap ka ede w rezoud pwoblèm kay ou, si w ta vle lwe machin tou pou sejou, kay meble e kay san meble. Pou tout sa ki gen a wè avèk travay an Repiblik Dominikèn, nou pral pale de sa nan videyo k ap vini an. Swiv nou, abòne avèk chanèl la, epi nou pral ba ou l.